Bonswa tout moun, se yon plezi pou m retwouve nou aswè a nan kad yon lòt ti koze sou sante, paske sa fè lontan ke nou pa an ond, ke emisyon pa rive fèt jan nou te pwomèt li, men jodi a nou la pou nou prezante yon lòt nimewo de ti koze sou sante, kote jodi a nou pral pale de kòman yon moun kapab prepare kò l pou l vin ansent. E kòm dabitid, mwen toujou fè m akonpanye m de doktè Colin. Doktè Colin ki ansanm avèk nou aswè a, ki pral pale de kòman yon fi ka prepare kò l pou l ansent. E m pral envite doktè Colin pou li rejwenn nou. Sa fè lontan nou pa gen doktè Colin paske doktè Colin te gen kèk ti pwoblèm, kèk ti konpli. Donk, sante doktè a te konplike, se sa m renmen an, se ke ou gen dwa doktè, men ou pa ka bay tèt ou solisyon pou tèt pa w. Alon bèl bagay sa. Mwen menm, se toujou sèvitè w, zanmi w, John Oligean, ki la pou ou, pou pote sou platfòm Ma Santé D'abord epi Oli Stereo, Ti Koze sou Sante. Ti Koze sou Sante se yon emisyon de Ma Santé D'abord an kolaborasyon avèk Oli Stereo ke w jwenn chak jedi a 8 è boul sou tou lè de platfòm yo. Mèsi paske nou la, mèsi paske nou vin akonpanye nou, mèsi paske w vin ba nou sipò w. N ap mande w pou w kontinye fè sa, w ap pataje live la nan tout gwoup yo pou pèmèt plis moun rive konekte e plis moun rive enfòme e fòme. Donk, m pral envite Doktè Colin kounye a la sou platfòm nan pou li vin prezante tèt li, pou li vin bay tout eksplikasyon ki koz ke Doktè Colin pa t la depi yon deseni. Doktè Colin, bonswa. Doktè Colin, bonswa, kouman nèg ye? Bonswa Oli, bonswa tout moun ki gentan branche, ke se swa se sou paj Oli Stereo oubyen sou paj Ma Santé D'abord lan. E m ap di moun yo ke sa fè lontan vrèman ke nou pa t la, piske nou te malad. Nou konnen gon viris tèt chaje deyò a, ki se kowonaviris, donk m te enfekte, m te oblije rete an karantèn. Se kowona w gen, doktè? Kowonaviris. Sante a te konplike. Sa vle di nou te oblije pran prekosyon yo. Nou poko fin twò bon, men nou pa vle fè cho a fè pil tan. Nou oblije rederape pandan nou gen ti kapasite a, an atandan nou reprann nou a 100%. Men kòman w ap viv kowona la, pale nou yon ti kal kòman w ap viv, paske gen moun jiskaprezan an Ayiti, gen moun ki toujou pa kwè ke kowona se yon bagay ki egziste vrèman, paske yo toujou ap fè enpridans. Ou menm k ap viv li la, ou menm k ap viv li la, pale moun yo de eksperyans ou nan kesyon kowona non, Doktè Colin. O debi, se te toujou tankou jan tout moun toujou ap di l, m te santi gòj mwen ap grate m, bagay sa yo, m di, a, gèlè e grip m pral genyen, reyèlman vre, aprè 2 jou, m te vin santi m gripe. E grip sa, li te fè tout kò m ap fè m mal, kòmsi m pa t santi m byen menm. E piske m te gen sèvis nan lendi, nan menm lendi a, m ale nan sèvis lan, m esplike sa avèk doktè ki te an chèf lan. M di l, men kòman m santi m, m vle fè yon tès kowona. Epi yo kouri mete w an karantèn? Non, yo te ban mwen, kòmsi yo endike m, yo endike m tès lan. Kounye a, m al fè tès lan, yon PCR. Sa vle di tès la li menm li pran 3 jou pou yo ba ou l. E pa tès rapid m te fè. Ou konnen nou menm medsen, nou pa tèlman fye tès rapid sa yo. Bon, bon, nou menm medsen nou pa fye yo, men nou fè pou n fè yo. Non, nou pa, tankou tès rapid lan, se moun ki pral vwayaje, ki bezwen ale yon bagay rapid, men tankou ou menm ki preokipe pou sante w, tès rapid la, li gen sa yo rele fo pozitif ladan l, ou ka fè l kounye a la, l sòti pozitif, epi tou w al fè l 5 minit aprè, li negatif. Donk, nou menm medsen, nou pa ka konfye sa pou nou al di moun nan gen kowona, answit pou gentan mete l sou medikaman, poutan li pa fyab a 100%, ki diferan de PCR la, yo pran echantiyon an, yo mete l kilti, ki menm di kilti, kiltive yon kote, sa vle di aprè 3 jou, sa vle di kounye a la yo pral wè si reyèlman gen prezans kowonaviris lan. E lè yo te fè pa m nan, sou 3 jou m tounen, m jwenn li, li pozitif, donk kowonaviris lan te vrèman prezan. Si m konprann byen, Doktè Colin, se apati de 3 jou a ou resi di tèt ou vrèman ou gen kowona. Wi, tout nèg t ap panse se te yon senp grip nou genyen, bagay sa. Malgre mwen menm pou kò fè mal la, m te gentan pran ti parasetamòl e pou m te aranje doulè a, m t ap pran vitamin C, donk pou grip la. Men lè m vin konnen se kowonaviris mwen genyen, la m vin kòmanse ap panse pou poumon yo, paske n konnen se difikilte respiratwa la ki pi gwo konplikasyon kowonaviris la. Donk, m te kòmanse, yo te tou preskri m, lè m t al wè yon nemològ, bagay m sipoze pran pou fè tankou yon prevansyon an ka ou ta, li ta vle afekte poumon m. Malgre sa, m gen pou m fè yon tomografi la. M kwè demen m pral fè l pou m ka gade kòman eta poumon yo ye, malgre m pa gen difikilte respiratwa. Men n ap avanse. N ap salye moun ki gentan branche yo, nou gen Dale, Dani, menm lè n poko antre nan tèm nan, nèg sa yo e temwen yo ye, nèg m toujou ansanm avè yo, donk m te vin fè yon semèn, m sou 2 semèn la m pa wè nèg yo, pase m an karantèn. Fò m di nou aswè a, mwen menm avèk Doktè Colin, nou pral pale kòman yon moun ka prepare l pou l vin ansent. Se de sa nou pral pale, kòman yon fi, byen antandi, depi n di prepare pou vin ansent, nou konnen gason pa konn ansent. Donk nou vle pale de yon fi. Donk, kòman yon fi ka prepare kò l pou l vin, kòman yon fi ka prepare kò l pou l vin ansent. Ou jwenn tèks mwen, Doktè Colin? Ou konprann? Mwen menm avèk Doktè Colin, nou pral pale aswè a de kòman yon fi ka prepare kò l pou l vin ansent. E se sijè sa ke nou gen aswè a ke nou pral pale. Doktè Colin, nou konnen ki soti e pase yon move moman anba kowona, men li la, gras a Dye, pou li rann sèvis a kominote a, paske li menm li toujou vle fè l disponib pou li rann kominote a sèvis. Men aswè a ankò, Doktè Colin, malgre kò a pa fin twò bon, malgre kò a pa fin twò bon, Doktè Colin mete l disponib pou li fè, pou li rann kominote a sèvis. Doktè Colin, aswè a nou pral pale de kòman yon fi ka prepare kò l pou l vin ansent. Kilè yon moun, kilè ou ka di yon fanm prè pou l ansent? Sa se premye kesyon m aswè a. Paske m poze kesyon, kesyon ansent la deja, eksetera. Fò m poze gwo kesyon, ou konprann, m vin fò nèt. Fò m poze gwo kesyon. Kilè yon fi, kilè yon fi prè? Nou ka di yon fi prè pou li vin ansent. Pou nou reponn kesyon sa, n ap pran plizyè aspè. N ap pran aspè byolojik la. Aspè byolojik la, se la nou pral jwenn laj. Sa vle di, fòk moun nan mature, nou pa pral pran yon timoun pou nou di l kòmsi li prè pou l ansent. Donk, fòk timoun nan kòmsi plizoumwen nou ka di, se pa lè timoun nan gen premye règ li, bagay sa yo non. Sa vle di n ap pale de matirite kò an. Sa vle di, moun sa, nou ka di kòmsi li prè, sa vle di n ap pale de timoun ki pral antre nan 19 an, donk ki, sa vle di li vin nan laj fètil, byenke fètilite a li kòmanse apati de menak lan ki se premye règ lan, men timoun sa li pa vrèman prè vre pou ansent. Donk nou tann li pi mature, sa vle di kounya la, nan menm pati byolojik sa, n ap pran eta sante moun nan tou. Lè nou pale de eta sante, sa vle di si moun nan pa gen okenn komòbilite, maladi li te genyen deja ki ka anpeche kòmsi gwosès lan. E n ap pran yon aspè ki vrèman enpòtan tou, ki se sosyokiltirèl la. Lè nou pran sosyokiltirèl la, sa vle di kò a gen dwa prè pou gen timoun, men tankou ekonomikman, ou pa prè pou okipe yon timoun. Donk, nou antre sa ladann tou, paske n ap pale de entegralite. E nou pale de kilti lan tou, tankou nou konnen, e pa tout peyi pa gen menm fason yo repwodui. Gen de peyi, se lè moun nan fin fè tout bagay nèt, timoun vin an dènye. Gen de peyi tou, depi timoun nan rive nan yon laj, li fè timoun pou l fini a sa, answit pou l kontinye avèk lòt pwosesis yo. Se sa fè nou antre kilti la ladann. Tankou lè n pran peyi oksidantal yo, oubyen peyi ewopeyen yo, ou wè moun sa yo fè pitit trè ta, ki diferan de peyi Latino Amerik yo. Timoun yo fè, yo fè timoun trè bonè. Nou menm sitou nan, e li depann de yon mantalite tou. Tankou n ap pran an Ayiti, yo konsidere tankou yon timoun ki ansent pandan li lekòl oubyen nan inivèsite tankou yon gwo echèk, kòmsi se yon gwo pwoblèm, bagay sa toumante tout vi timoun nan. Poutan la an Repiblik Dominikèn, se kòmsi se yon etap ou pran. Sa Sa vle di timoun nan ansent, la lè tout moun felisite w, answit ou kontinye al lekòl ou, ou kontinye al travay ou, tout bagay ap fonksyone. Donk, pou yon moun, nou ka di yon moun prè pou li ansent, se lè li prè, ni byolojikman, ni sosyalman, ni kiltirèlman. Ni ekonomikman. Paske ou pa vle moun nan. Wi, sosyo-kiltirèl la, egzat. Pa te lontan, nou sonje kòmsi te gon epòk tou, yo te di nou timoun se byen malere. Sa vle di lè sa a, byen malerèz. Depi l ka fèt, li ka travay tè, li ka ede nan jaden. Donk, n ap antre plis kòb, n ap antre plis bagay, men kounya okipe yon timoun vin mande plis, plis, donk kounya la nou pa ka di pitit se byen malere, donk fò timoun nan. Kounya la, kounya timoun vin mizè malere. Ki fèt pou li. Mizè malere. Nou te gen ap panse lontan li te byen malere, kounya li pase kòm mizè malere. Paske kesyon ansent lan vrèman tankou w ap pale a la, gon kesyon kilti ladan. E si w pa pare tou, ou pa gen dwa pa, ou pale de ansent, se tankou w ap fè tèt ou yon pakèt ilizyon. Donk, m panse li enpòtan kòmsi pou yon moun ki vle ansent, e wi, fò depi ou gen, e ou gen règ ou, wi, ou kapab ansent, men kounye a la, lè w fin gen règ ou, fò w panse tou, èske w pare tou pou okipe yon timoun? Paske pa annik pran ni, paske gen de moun tou gen de pran la tou pral, yo gen tonton lòt bò, yo gen matant lòt bò, yo gen kouzin, kòmsi lage tou nan mande moun pasi pala. M pa di se sa k toujou fèt, men se sa k fè doktè a pale, li di konsa fòk ou pare, fòk kò w fizikman pare pou sa, epi dezyèmman, finansyèman tou èske w pare, epi gon kesyon aspè e sosyete ladan tou, fòk omwen kòman yo pral konprann sa tou. Èske, doktè Colin, depi yon demwazèl gen premye règ li, sa ta vle di li prè pou l ansent? Sa se sinyal kò a voye ki di l prè. Men piske nou menm pou nou pale de prè, nou pran plizyè aspè tankou jan m sot mansyone talè a. Lè tankou pa egzanp timoun nan gen premye règ li, se sinyal ki voye ki di kòmsi timoun sa li antre nan laj fètil lan. Li ka ansent si l antre nan relasyon seksyèl. Men kò a poko prè, sa vle di l poko mi ase pou fè timoun nan, e sa fè timoun sa yo, lè yo ansent, yo souvan prezante yon pakèt konplikasyon. Se sa k fè nou di laj pou yon moun, kòmsi yo konsidere tankou kò moun nan prè, sa vle di pati byolojik la, san l pa gen okenn komòbilite maladi, se ta 19 an. 19 an. Sa vle di apati de 19 an, timoun sa li ka ansent san konplikasyon e jere gwosès lan jiska laj de 35 an tou, piske lè yo di aprè 35 an, kòmsi to enfètilite a kòmanse ap desann, ka gen konplikasyon, e kòmsi gwosès la tou li ka difisil pou jwenn. Se sa k fè tankou pa egzanp, m te wè gen yon moun ki te mande a ki laj, ki dènye laj yon moun ka ansent. Sa a, lasyans pa ka pwouve pou l di yon laj egzat pou moun ansent, piske nou resanse moun 45 an ki fè timoun, moun 41 an, men dènye laj, kòmsi lè y ap pale de entèval dò, sa vle di pou moun ansent, pou fè pitit san pwoblèm, san konplikasyon, se 19 a 35. Apati de 35 kòmanse gen konplikasyon la, moun sa li pi pwopis pou l gen pre-eklanmsi, ou li ka fè avòtman tou espontane, gen yon pakèt bagay ki antre an liy de kont. Donk, 19 a 35 se entèval daj la. Pi piti ke 19 gen pwoblèm, mwens, plis ke 35 tou se pwoblèm. Tèt chaje. Sa vle di se yon moun ki pran risk fè timoun a 40 an, se yon gwo risk li ye. Se yon gwo risk li ye. Donk, ou menm tou k al ansent tou pi ba nan 17, 18, 13 an tou, gen moun ki ansent a 13 an, gen moun ki ansent, gen timoun ki fòme trè bonè. Wi, mwen m asiste akouchman timoun 13 an, 16 an. Tèt chaje, wi. 13 an. Souvan konplike. Ok, doktè Colin, n ap pale de ansent, n ap pale de tout sa, men ann gade ki lè yon fanm fètil. Paske ou te pale de fètilite talè a, esplike moun yo ki lè yon fanm fètil. Fètilite a li menm yo defini l tankou se lè yon moun gen kapasite pou l repwodui yon èt menm jan avè l. Nan ka pa nou ki se moun, yon fi fètil se lè l gen kapasite pou l repwodui yon timoun, sa vle di pou l ansent, pou l jere gwosès la jiskaske l akouche pou l bay yon lòt èt. Sa vle di kounye a la, lè n ap pale kilè yon fanm fètil? Fanm nan fètil apati de premye règ li an ki se menak lan jiska kèlke ane anvan l antre nan menopoz. Piske fètilite a plis w ap grandi, li menm l ap desann. Sa vle di fètilite a kòmanse trè wo, answit l ap desann. Donk, laj kòmsi, menm jan m t ap di nou moun yo kòmsi pa egzanp, yo ka ansent san konplikasyon an, se menm entèval sa, kòmsi nivo fètilite moun nan pi wo. Se sa fè tankou lè timoun nan fèk gen règ li, li poko ase fètil vre, se sa fè n ap wè kòmsi toujou gen pwoblèm nan regilasyon, nan règ li ki pa vin regilye, kòmsi li poko fin stab nèt. E answit tou, tankou pa egzanp, lè moun nan kòmanse kite 35 an tou, pousantaj pou li vin ansent lan oubyen fètilite, to fètilite lakay li diminye. Se sa fè moun sa yo tou, malgre yo ka ansent aprè 35 an, men li pi difisil tou. Tankou pa egzanp, malgre, ou wè tankou nan 19 jiska 35 la, to fètilite moun sa yo, se lè sa l pi wo. To fètilite a vin pi wo nan laj sa. Kounye a nou fin pale de fètilite a, e gon bagay ki trè enpòtan, e ban m voye zye m pou m wè si pa gen kèk kesyon anvan m pran kesyon sa, paske ou konnen nan emisyon sa se kesyon. Li fè cho nan studio Doktè Colin, nou oblije jere sa nan yon fason oubyen yon lòt. E gon kesyon ki toujou vini nan tèt mwen depi n ap pale de ansent, e se yon kesyon de, e sa fè m te pale w de fètilite a, se enfètilite epi sterilite. M pa konnen, ou avè m Doktè Colin, ou tande m byen? M la, m la, m la, m la. Genyen, se youn nan gwo bagay ki genyen. Ki diferans ou fè avèk, ou fè de de tèm sa yo? Ou menm se yon pwofesyonèl sante ou ye, se ou ka di yo moun yo mye. Se de tèm. Yeah, enfètilite avèk sterilite. Se de tèm moun yo souvan itilize kòm sinonim. Men kòmsi yo gen ti diferans tou piti, e moun yo souvan itilize l tankou kòm sinonim, se paske kòmsi li fini pa abouti a menm bagay. Sa vle di, moun nan pa ka fè pitit. Donk, men lè yo pale de sterilite, se lè, tankou pa egzanp, yon fi, li nan kay avèk mari l, y ap fè sèks san pwoteksyon pandan 1 an. Sa vle di ou sòti depi premye janvye jiska 31 desanm. Gen jou ou sote, monchè. Gen jou ou sote, monchè. Non, m pale de 1 an. Entèval 1 an. E pa 1 an. Nou p ap konte jou w ap fè sèks, nou ap konte jou ane a, 1 an. De premye janvye jiska 31 desanm. Sa vle di ou fè tout ane a w ap fè sèks san pwoblèm, kòmsi moun nan li ejakile, malgre kòmsi tankou pa egzanp ou kontwole sik manstyèl ou, ou panse w ap ovile jodi a, w ale kanmenm, malgre sa ou pa ansent, sa vle di yo kontwole apati de 1 an sa, ou fè tout tantativ pou vin ansent, ou pa fè l, kounye a la, la yo kòmanse pale de sterilite a. Sterilite a, li divize an primè, segondè. Tankou primè la, se tankou pa egzanp, lè moun nan, li potko fè pitit deja, epi tou li fè entèval sa, li pa abouti a anyen. E segondè la, se tankou yon moun ki te gen yon premye pitit deja, yon dezyèm, yon twazyèm, kounye a l ta vle yon katriyèm. Epi tou li fè 1 an sa ap eseye, li pa rive, donk yo pale de sterilite segondè. Kounye a la, sa, e konsa nou konsidere l, la moun nan gen pou l al wè medsen, bagay sa yo, kòmsi pou yo defini egzakteman èske l te esteril vrèman, oubyen se metòd yo li pa itilize byen, oubyen èske se yon metòd li t ap itilize antikonseptif ki kontinye ap bay pwoblèm, sa pou yo revele l. Enfètilite a li menm, moun sa li menm, se moun malgre li ka ansent, men l pa ka sipòte gwosès la, pitit la toujou arive tonbe. La yo pale de enfètilite, sa vle di moun nan li pa fètil ase pou jere gwosès la. Sa vle di moun sa, li fè sèks, li rive ansent, kou yon mwa, pitit tonbe. 2 mwa pitit tonbe pou yon rezon ou yon lòt. Donk la ankò moun sa, li dwe al wè medsen pou yo wè kisa k ap pase ki fè kòmsi li pa ka kenbe timoun nan, èske se yon pwoblèm jenetik, èske se yon pwoblèm tankou yon komòbidite, tankou gen de enfeksyon ki ka fè sa, tankou gen de maladi seksyèlman transmisib moun nan pa geri. Se sa fè kòmsi nou pral pale toutalè de kòman pou moun nan prepare kò l. Petèt moun sa, se paske kòmsi li pa t swiv pwosesis yo oubyen li pa t okouran ki fè kòmsi malgre l ap pede ansent, men li pa ka sipòte gwosès lan ki vin fè li enfètil. Trè byen. Donk, se diferans sa ki gen ant enfètilite avèk esterilite. An peu de mots, reprann pou moun yo, pou moun ki pa, ou konn fè anpil rale sou li, an peu de mots. E fè diferans sa pou moun yo. An peu de mots, doktè Colin. Enfètilite a, se tankou fanm nan li menm li arive ansent, men li pa ka sipòte gwosès lan. Pitit la toujou ap tonbe, sa vle di avòtman espontane pou yon rezon ou yon lòt. Sa tou li menm tou, li ka primè, li ka segondè tou. Primè, si moun nan poko janm ansent ditou. Segondè, si moun nan li te ansent deja, epi tou sa vin ap rive l. Sterilite a, se lè tankou moun nan fè 1 an ap pratike sèks. Pou l vin ansent, li fè 1 an, li pa janm abouti a rezilta, li pa janm ka ansent. Li ka primè ou segondè. Primè, se lè tankou moun nan poko janm fè pitit deja. Li segondè, se lè moun nan te fè pitit deja, li vle yon dezyèm oubyen yon twazyèm, peu enpòt òd lan. Ann gade ansanm, ou konnen gason ayisyen e doktè Colin toujou pa vle admèt anyen nan kesyon dosye fètilite oubyen sterilite. E poutan gen anpil nan yo ki toujou vle lese kwè ke se fi a ka gen pwoblèm, gason ayisyen pa renmen al lopital e pou modèl bagay sa yo. Ki konsèy ou te ka bay yon gason e ki ta bezwen fè pitit tou, paske dèfwa se pa sèlman fi a ki konn anvi fè timoun. Ou konnen, piske se yon koup. Se nan yon koup pwoblèm nan ye. Ebyen gen yon 20 a 30 pousan kòmsi nan pwoblèm enfètilite oubyen sterilite a, se nan gason an li ye. Se sa k fè lè moun yo pral swiv medsen pou tip de bagay sa yo, se de moun yo k ale pou yo etidye tou lè de. Paske dèfwa gason an konn ap di mwen menm, m pa gen okenn pwoblèm bagay sa yo, se ou menm ki gen pwoblèm nan, e sa souvan konn kraze koup tou, moun marye, eksetera. Se tou de moun yo ki pou ale pou yo E lè sa tou, li afekte moun nan, li afekte mantal moun nan tou, paske pa bliye ke moun nan ap fè yon preparasyon epi ou menm bò kote pa w pa ba l sipò. Epi kounye a, olye ou sipòte l nan al wè medsen ansanm avè l, ou prefere di ke pwoblèm nan se pa nan ou menm, se lakay ou, eksetera. Donk, m panse se de bagay ke nou menm lakay nou Ayisyen, nou gen anpil, se de bagay pou nou korije. M kwè se de bagay pou gason ayisyen korije lakay yo. N ap kontinye, Doktè Colin, nan kesyon enfètilite a. Kounye a, nou pale de enfètilite, m ap raple w ke nan debi emisyon nou te pale kilè yon fanm prè pou l ansent. Doktè Colin te bay yon seri eksplikasyon sou sa. Li reponn kesyon tou, èske depi yon moun gen règ li, sa vle di li pare pou l ansent? E li te wè plizyè aspè nan dosye sa. E anvan m kontinye avèk kesyon an, pandan m ap fè rapèl avèk moun nan, èske gen yon moun ki gen yon kesyon la, m pa konnen kisa w vle reponn sou kesyon sa. M gen yon dezyèm kesyon anvan m monte. Si m ap plede fè bagay mwen poko ka ansent madanm mwen, e ede m ede m ta dwe al eseye wè yon lòt fanm deyò oubyen? Bay misye yon konsèy non, Doktè Colin. Vanel, sa k ap fèt baz? Ou konnen kòman bagay yo ye. Sa, m pa pral konseye yon moun tankou si, tankou li pa ka ansent madanm ni pou l al eseye deyò. Byen ke gen anpil moun ki fè sa, pou yo teste si e konsa yo menm yo teste pou yo wè si yo gen pwoblèm nan. Men m t ap konseye moun nan ale wè medsen ansanm avèk madanm ni pou yo ka wè reyèlman si kiyès ki gen pwoblèm nan e pou yo rezoud li ansanm, e la w ap jere koup ou, w ap jere fidelite ou, lwayote ou avèk madanm ou. Sa vle di, men sa nou ka di se yon metòd tou pou moun nan teste si e li menm ki enfètil la oubyen si ki steril la, men nou menm nou pa konseye l. Vanel, nou pa konseye w li, Vanel. Doktè Colin pa konseye w pou al tcheke fanm deyò, Vanel, pou wè si w fètil oubyen si w steril. Mèsi. Nou gen lòt kesyon la, Doktè Colin. Èske se yon chwa vrèman pou de patenè ki deside de chwa ki bebe yo vle fè, swa tifi oubyen ti gason, selon jou yo deside antre nan relasyon seksyèl la? Bon, Doktè Colin, kesyon pou ou wi la. Bon, la, li gon, kòmsi poko janm gen vrèman yon moun ki di, m deside nou pral fè yon ti gason la, epi aswè a la, l moute, l al bay ti gason, oubyen 2 zan aprè, li di, bon, mwen m pral bay yon tifi, e tifi m ap ye. Sa vle di, sa li souvan aleyatwa pou moun yo. Sof ke gen ti rapò syantifik jiskaprezan y ap etidye ki ta demontre gen de jou li favorab pou se gason ou fè, gen de jou li favorab pou e fi l fè, dependamman de jou ovilasyon moun nan e de lè yo fè sèks lan tou. M raple m nou te pale de sa deja nan yon emisyon la deja. Tankou pa egzanp, nou konnen se kwomozom X yo ki defini medam yo, 2 X, e kwomozom Y lan, se li menm ki al defini si se yon gason, e si se yon gason l pral ye. Donk yo fè nou konnen ke e kwomozom Y yo, yo pi rapid ke X yo. Men yo dire mwens jou. Sa vle di, yo pi rapid, men yo dire sèlman 24 èdtan. X yo, yo menm yo lan, men yo ka dire 3 jou. Sa vle di 72 èdtan. Kounye a yo toujou ap, yo fè referans lan, tankou si moun nan ap ovile jodi a, li fè sèks jodi a, gen pwobabilite pou se kwomozom Y lan ki rive al jwenn ovil la anvan, piske yo pi rapid. Konsa tou, yo di tankou si moun nan ap ovile jodi a, epi tou se 2 jou anvan li te fè sèks, tout kwomozom Y ap gentan mouri, ap rete X sèlman, donk trankilman yon X ap antre nan ovil lan, epi tou se yon tifi l ap ye. Se ti rapò syantifik sa yo fè, ki ka fè tankou pa egzanp yon moun di plis li pwòch e ovilasyon an, li posib pou se yon ti gason. Sa vle di, bay moun yo konn ap di ras gason m ye, gason m fè a, se yon fim, se non rèv. Riché, Riché, Andris Riché konn ap di tout sa y ap di yo, yo rele yo bullshit. Donk sa vle di afè moun nan di se ras gason li ye, gason sèlman fanmi n fè a. Bon, doktè, mine de rien, ou konnen yon lè fò n retounen avèk sijè sa, konsa pou n ka konnen kòman moun fè fè marasa a tou, paske marasa a enpòtan, wi. Gen de lè papa ou ta renmen fin. Marasa tou, nou ka toujou kouri bay yon ti eksplikasyon, wi. Paske, sa k pase, gen ou konn yo pale de vrè marasa, fo marasa. Vrè jimo, Men, vrè jimo a, se tankou nou ka di se yon aksidan ki pase. Lè n pale de aksidan, se yon spèmatozoyid ki rankontre avèk yon ovil, yo pral sibi de divizyon, epi tou gon kote pou yo ta rete yon sèl selil, yo divize, yo fè de selil idantik ki pral bay de moun prèske idantik, tankou jan nou toujou wè l yo, se toujou vwa a oubyen yon lòt bagay ki diferansye moun sa yo, e li menm yo rele vrè jimo a. Men sa nou rele fo jimo, ki se de moun ki fèt menm lè, men ki pa resanble a anyen, e gen posiblite pou yo ta papa diferan. Gwo koze w ap pale la. Se de ovil. Afè papa diferan, se yon gwo koze. Wi, yon fi ka fè de pitit menm lè pou de papa diferan. Paske se de ovil ki ovile, m ka di se ovè lan li menm li libere de ovil lè ovilasyon an, e kounye a la se de spèmatozoyid avèk bagay jenetik diferan ki pral fè de moun diferan, totalman diferan, e yo tout lè y ap grandi tou, yo grandi nan sak pa yo. Sa vle di, anndan fi a gen de sak, de bagay diferan, de moun diferan. Donk yo vin de moun. Yo vin de moun apa. De moun apa. Sa vle di, tankou moun yo di, ou pa bezwen pran jimo sa yo pou konprann yo ka fè ti malfektè pou ou. A, trè souvan moun yo di jimo konn fè malfektè. Donk, ou pa bezwen met nan tèt ou jimo sa yo ka fè anyen pou ou. Donk, se pa de vrè jimo, de fo jimo. Antouka, m byen kontan ti parantèz la, paske sa trè enpòtan nan kad de travay ke n ap fè. M ap raple w ke w ap swiv Ti Koze sou Sante avèk Doktè Duckens Collin. E Ti Koze sou Sante se yon emisyon de Ma Santé d'abord an kolaborasyon avèk Oli Stereo. E n ap pran ti poz tou piti, n ap vini, paske fò nou tande tèm nan, paske fò nou rantre nan sijè ke n ap debat aswè a, ok? Mr. Heaven. Nou retounen pou nou kontinye avèk emisyon Ti Koze sou Sante. M ap raple w, Ti Koze sou Sante patwone pa Kremas Pam. Pi bon kremas la depi w nan vil Orlando, lè w bezwen kremas pam, se rele 416 690 44 78. Konsa tou, ou menm ki bezwen fè ekstrè dè achiv, ou bezwen fè paspò nan mwens ke 2 semèn ou 2 semèn, pa bliye kontakte JH Express Services. E m ap konseye tout moun ki poko pare tou pou yo fè timoun, pandan n ap pale de kesyon ansent lan, mete prezèvatif. Wè, doktè, m pa manke. Doktè Colin ou la, e nou pa manke prezèvatif, n ap di moun yo, mete prezèvatif paske li enpòtan pou yo mete prezèvatif paske e si ou poko pare tou pou ansent, e mete prezèvatif. On moun ki lakay ou tou, ou ta renmen, ou nan vil Orlando a la, ou ta renmen fè on tès sida kote ou chita a la, e di mwen, epi m ap voye on kit pou ou lakay ou pou fè tès sida paske li enpòtan pou nou konnen estati nou. E trè byento mwen menm avèk doktè Colin gen pou nou pale sou kesyon sida a avèk lòt maladi ke moun ka pran nan koze fè bagay. Donk, m ap raple w ke w ap swiv Ti Koze sou Sante ki pase chak jedi 8 è di swa. Nou te gen 2 3 jou nou pa fonksyone, men nou la, nou la pou la pli bèl e la nou pi rèd. Doktè Colin ap kontinye avèk emisyon an e fwa sa nou pral antre nan sijè a danble. Se vre, nou te kòmanse, nou t ap pale de fètilite, nou t ap pale de sterilite, nou t ap pale tou kòman èske nenpòt fi ki wè l gen règ li di wi m ka ansent, e paske ansent lan se pa sèlman wè kò w, se pa sèlman ret tann sinyal ke kò a voye ba ou a, men tou fò w panse èske ou kapab jere kesyon fè timoun nan. Donk, ann kontinye. Doktè Colin, ki premye bagay? La n pral antre nan manman koze a. Ki premye bagay yon fanm dwe fè? Men lè m ap pale de bagay, m pa pale fè bagay. Ki premye aksyon? Sa m vle moun yo konnen, paske moun isi, papa, gade an travo yo di w, ou li te di w bagay la. Ki premye aksyon, ki premye bagay, si n ap pale bon kreyòl, yon fanm dwe fè si l vle ansent? Ann ale, Doktè Colin, n ap tande w. Premye bagay pou yon fi fè, tankou pa egzanp, si li vle ansent, se ta konsilte yon medsen. Lè n di konsilte yon medsen, nou ka pale de yon jinekològ pou ede li fè yon, nou ka di yon etid sou tout kò l, si l prè, si l pa gen ankenn bagay ki ka anpeche gwosès lan. N ap pale tou, premye bagay sa, se yon fi tankou pa egzanp ki ta vle vin ansent. Gen fi tou ki te aktif seksyèlman depi byen avan, men ki pa t vle ansent, ki t ap pran yon antikonseptif, tankou pa egzanp yon bagay ki ka anpeche l ansent, keseswa se piki oubyen konprime, oubyen yon bagay li te mete anba po l. Premye bagay pou l fè tou, se renonse avèk antikonseptif sa pou li ka vin ansent. Men si moun nan pa t ap pran ankenn antikonseptif, se ta al wè yon medsen. Poukisa pou al wè medsen an? Pou al wè medsen an, tankou pa egzanp, tankou moun nan di m ap mache, m pa gen ankenn pwoblèm, poukisa m al wè yon medsen si m vle ansent? Ebyen, medsen an li menm, kisa l pral fè? Li pral fè yon istwa klinik pou ou. Sa vle di li pral kòmanse avè w depi lè w te fèt. Sa vle di, tout sa w raple w, li pral wè kòmsi antesedan familyal ou, èske nan fanmi w gen moun ki konn gen pwoblèm diran gwosès yo, èske tankou pa egzanp ou pa gen fanmi w ki gen dyabèt, si w pa gen fanmi w ki gen tansyon wo, ou menm tou si w pa gen yo, pou mete maladi sa yo lakay ou nan yon nivo nòmal. Lè m di nivo nòmal, sa vle di pou yo kontwole, yo sou kontwòl, yon fason kòmsi pou yo pa afekte gwosès lan, e si toutfwa ou pa gen yo tou. Fò yo gade si ou pa gen yon maladi seksyèlman transmisib, sa vle di, e pou yo gade si sante vajen w nòmal, si w pa gen ankenn enfeksyon, tout sa yo. Answit, pou di ou gen feu vert, bon, kòmsi nan pati byolojik la, ou prè. Men, tankou pa egzanp, se pa sa sèlman, lè w fin wè medsen an, sa li fin gade tankou pa egzanp, si w pa gen ankenn maladi, komòbilite, bagay sa yo. Donk, Kounye a la, ou gen lòt bagay pou fè toujou ke nou pral pale pi devan. Tankou ki lòt bagay ou ta dwe fè? Tankou pa egzanp, si w se yon moun ki konn, pa egzanp, fimen, bwè alkòl. Yon fanm ki ap fimen prèske chak jou, k ap bwè alkòl, ki nan pwogram, bagay sa yo, ou vle vin fè timoun, donk woutin sa se yon woutin pou renonse avè l, pou kanpe fimen an, pou kanpe bwè alkòl la. Poukisa? Paske sibstans sa yo, si w al ansent malgre w ap kontinye pratike bagay sa yo, li ka afekte ti bebe a, keseswa, pa egzanp, pou li fèt avèk yon pakèt defòmasyon oubyen pwoblèm, oubyen ou menm tou li pral ba w pwoblèm pandan gwosès la. Ki lòt bagay ankò? Gon yon bagay nou ka fè ki se tankou pa egzanp, kòmanse pran asid folik. Asid folik la se li menm ki vitamin B9 la. Vitamin B9 la, yo mande fòk ou ta pran 400 miligram pa jou. 400 miligram pa jou sa. E yo di si w te ka fè l menm yon mwa an plen anvan w ansent, sa vle di si w anvi ansent tankou pa egzanp an out, ou fè tout mwa jiyè a ap bwè l, ou kontinye ap bwè l, li Donk, sa vle di asid folik la se yon bagay pou moun pa neglije ditou lè ou genyen, lè w vle ansent. Dezi, lè w gen dezi ou vle ansent. Donk, sa k fè sa? Paske asid folik la li menm li gon bagay li fè nan ti bebe a. Li enpeche l gon defòmasyon nan nivo do l, nan kolòn vètebral la. Kolòn vètebral la, ou konn wè gen de timoun ki fèt li pa fin fèmen, li gen yon ti boul nan do yo rele spina bifida, li ka fèt a nenpòt nivo nan kolòn vètebral la. Sa se yon pwoblèm li ye. Poutan, yon ti asid folik ki prèske pa vann anyen ka rezoud si w ap bwè l pandan ou gen dezi pou vin ansent la. Men gon gwo pwoblèm avèk bagay sa an Ayiti, ki asid folik la. Chak yon medsen preskri yon fanm ki vle ansent li, oubyen ki ansent, ki nan premye mwa l yo, li pa vle pran l paske l di konsa, medsen an ap ba l bagay pou gwosi timoun nan anndan l, pou yo ka al fè kòb nan sezaryèn pi devan. Se totalman fo. Asid folik la se pou ede timoun nan fèt an bòn sante ki fè yo ba ou l. Se pa pou fè timoun nan gwosi anndan w pou y al fè kòb sou ou nan sezaryèn. Li enpeche li gen pwoblèm. Kòmsi fèt avèk tankou sa m sot di talè a, boul nan do l, nan kolòn vètebral li pa fin fèmen. On timoun kòmsi ou gen dwa prepare pou al renmen, pou al tout bagay, tankou ou pran tout prekosyon epi tou, paske ou pa t vle pran asid folik la, enben kounye a timoun sa li fèt avèk defòmasyon ke ou menm ou pral oblije fòse renmen avè l, fè depanse kòb ankò nan operasyon pou wè kòman ou ka ede l, poutan ou te ka rezoud sa avèk asid folik la ke medsen an ba ou ke ou pa vle pran. Donk m konseye tout fi, lè medsen ba nou asid folik la, pran l. Li enpòtan pou nou, li enpòtan pou ti bebe a. Trè byen. M panse edikasyon sa w fè a la, travay dedikasyon sa w fè la pa rapò avèk yon lekti ke tout moun yo souvan fè de kesyon medsen k ap ba yo asid folik, pandan se tan jodi a, e nan sa w avanse la, ou pwouve se totalman fo. Si yon medsen ta ofri w asid folik, ou ta sipoze kouri pran l. Dayè, youn nan bagay m wè w mete aksan anpil sou kesyon asid folik lan, paske asid folik la pral ede timoun nan e l ap ede w menm tou nan peryòd gwosès ou a. Donk, m panse, doktè, m panse la ou fè vrèman, gen anpil moun, depi l al ka doktè, doktè a ba l medikaman, se kòb doktè a bezwen fè sou li, e se sesi, se sela, eksetera. Ben, li p ap pran medikaman pandan se tan l pa rann kont ke li pral fè timoun nan gon domaj. Li pral bay timoun nan yon seri de bagay ke li pa t menm swete. Se pa konsa, menm renmen l konn vin pa renmen timoun nan, sa k pi di. Egzat, se sa fè m pale de sa, tankou moun nan ap pran pòz neglije, ah, medsen an vle fè kòb, kounye a w pral fè tout vi w fòse w renmen yon timoun avèk yon domaj, e timoun sa tou li menm li pral gen yon pwoblèm sikolojik nan tout vi l lè l kòmanse al lekòl, yo pral anmède l boul nan do, tout bagay sa yo, kounye a pi devan li pral vin aprann se yon ti konprime yo te ba ou ke w pa t vle bwè ki mete l nan tout pwoblèm sa. Trè byen. Donk, ki diferans ki gen? Ok. Ki diferans ki genyen ant gwosès a jestasyon, doktè Colin? Èske se menm bagay yo? Yo pa menm bagay, men moun yo souvan, yo souvan, souvan pran pou menm bagay. Yo pale de gwosès, se de chanjman k ap fèt nan yon fi pandan l ansent. Sa vle di, lè y ap mande yon fi kòman gwosès la ye, Sa vle di se kòman li menm li ye pa rapò a lè l potko ansent, lè l vin ansent, jiskaske l pral vin akouche. Men lè y ap pale de jestasyon, se pa de fanm nan menm, y ap pale de anbriyon an ki anndan nan oubyen fœtus la ki anndan nan, se devlopman timoun sa. Sa vle di lè y ap pale de jestasyon, y ap pale de timoun nan k anndan w nan. Lè y ap pale de gwosès, y ap pale de ou menm antanke fanm ansent la. E diferans sa ki genyen. Tèt chaje. Moun yo bay pwoblèm wi isit. Yo pran bagay yo, yo konfonn yo jan yo vle. Mwen m panse fòk M ap salye Joanne Gaspard ki te di m l ap la, m wè l la. Trè byen. Se yon moun ki t ap soutni m anpil lè l te konnen m teste pozitif. Li te toujou ap ekri m chak maten, mande m kòman m leve. Bon, se yon moun ki toujou la. Joanne Gaspard, Joanne Gaspard, se yon bon moun. Joanne Gaspard se yon bon moun. Bon, m kontan sa, Joanne Gaspard, ou te fè yon bon djòb, ou kenbe doktè a an vi kanmenm, menm lè se pa ou ki te ba l konprime yo, li te an karantèn. Ann ale, doktè, kòman alimantasyon an ka enfliyanse etap gwosès la oubyen l ka enfliyanse yon moun ki ta vle vin ansent? Se youn nan bagay yon moun oubyen yon fanm ki vle ansent dwe kontwole. Sa vle di, se pa tout bagay si w vle ansent pou w ap manje. E pa tout bagay pou w ap manje an grann kantite. Tankou pa egzanp, ou dwe kòmanse fè yon lòt dayèt, padon, pou prepare kò a. Lè n pale de lòt dayèt, tankou pa egzanp, kounye a fò w kòmanse pran plis pwoteyin, sa vle di pwoteyin ki kote n ap jwenn yo, nan vyann wouj yo, bagay sa yo, kòmanse manje plis fwi, kòmanse manje plis legim. Kounye a la tou, ou pral diminye nan grès, nan manje rapid, bagay tankou pil bagay bègè, bagay sa yo, ou diminye sou bagay, sou grès yo, epi tou, ou kontwole ti kaboidrat ou. Sa k fè sa? Paske lè yon moun gen sirpwa oubyen obèz, li bay difikilte pou gwosès la e li bay difikilte nan jestasyon an. Tankou jan nou t ap pale talè a, nou te fè diferans yo. Kounye a la, se sa k fè, yon moun tou oubyen yon fanm ou pa ka ap viv pou pa konn kòmsi IMC w. IMC a se indice de masse corporelle. Yo kontwole l apati de wotè w avèk pwa w. Lè yo fè kalkil lan, ou nòmal se lè yo fin fè kalkil sa, ou ant 18,5 a 24,9. Lè ou 25 jiska 24, jiska 29,9, ou gen sirpwa, ou gen sirpwa, donk ou dwe travay pou redesann nan 25 ankò. Kounye a, lè moun nan li menm, li nan 30, jiska 30, 35, li obèz tip 1, lè l nan 35 a 40, li nan obèz tip 2, plis 40 menm, li obèz tip 3. Donk, fòk nou jere IMC nou. Bat pou nou nan entèval nou. Pou nan entèval nou, yon fason kòmsi pou pa konplike gwosès la nan men nou, paske tankou, menm sirpwa sa tou li menm obezite sa, ou lè moun nan obèz la, li ka enfliyanse, li kapab fè w vin dyabèt pi devan, li ka vin fè w soufri tansyon pi devan, li favorize w pou gon seri de kansè antanke fanm, tankou andometriyoz, nou te pale de li deja, kansè di sen, nou pale nan kansè nan kolon, sa vle di nan kolon an, se nan entesten, gwo entesten an. Donk, e pa pou vin ansent sèlman ou dwe ap kontwole pwa w, ou dwe ap fè sa, se pou vi w, pou sante w. Sa vle di, si w konnen w vle ansent, li ankò mye pou panse a sa. Sa vle di, si w pa yon moun ki renmen fè egzèsis, kòmanse fè, aprann fè ti egzèsis. Li te mèt se 25 minit ou 3 fwa pa semèn pou fè. Si se mache ou ka mache, ou al mache. Si se twote ou ka twote, ou twote. Si tankou pa egzanp ou gen yon ti klèb, yon ti jim ou ka al fè ti egzèsis, ou al fè tout sa yo, y ap bon pou kò a e answit pou ede w avèk gwosès la. Donk la, se konsa alimantasyon an, sirpwa, li ka enfliyanse nan gwosès lan. Sa vle di une bonne alimentation, se pa pou sante w sèlman. Se pa pou gwosès la sèlman, se sou sante w. Se pa pou gwosès la sèlman, se pou sante w. Donk sa, li primòdyal. Tout sa k ap antre nan bouch ou dwe kontwole, li dwe bon pou kò a. Trè byen. Doktè Colin, e nou fè yon bèl rale. Jodi a nou pale de kòman yon fi ka prepare kò l pou l vin ansent. M panse jiske la gen de enfòmasyon ke w ap bay la. M pa konn si w gen kèk moun. N ap salye James Lee tou. James Lee Noël e Miss la ke lòt emisyon an l ap prezan ansanm avè nou paske li menm ki pral prezante nan ti koze sou sante jedi k ap vini. Se pa Miss ki pale pawòl la? Non, Marie Danielle Désir, se te Miss Oh, ok, Miss, w ap pale Miss Ma Santé D'abord la. D'abord la. Ah wi, li an Repiblik Dominikèn. Ya. M swete l pa ban m menm pwoblèm avèk doktè. N ap asire pou l gen bon entènèt, bay. M ap salye zanmi m Lens, anfòm. Trè byen. Donk, jodi a, m ap raple moun yo ke n ap pale de kòman yon fi ka prepare kò l pou l vin ansent. E nou pratikman prèske rive nan fen emisyon. E jodi a, m pa twouve moun yo a poze twòp kesyon. M pa konn ki rezon. Ban m gade pou m wè kisa k genyen. Nou fè yon bon ti tan nou pa t la vrèman. Ben, nou remèsye chak grenn moun ki la ansanm avè nou, chak grenn moun ki pran plezi tande nou, paske la nou nan fè yon travay dedikasyon, paske la, doktè Colin gen anpil enfòmasyon ap bay la sou kesyon asid folik la, anpil moun pa konnen l. De trè souvan, ou panse lè yon doktè ba w yon asid folik pou pran, se paske l bezwen fè timoun nan vin men gwosè anndan vant ou pou l ka fè sezaryèn. Yon moun k ap viv Etazini oubyen nan yon lòt peyi etranje, m panse e bagay sa ta sipoze l pa ta genyen l kòm konsepsyon, paske la, e bò isi a, kit ou fè sezaryèn, kit ou fè l jan w vle l la, Leta ap ede w. M panse se pratikman menm bagay. Kounye a, ann wè dènye pwen an, anvan ou fè yon gwo rapèl, e anvan n te wè dènye pwen an, Doktè Colin, e m te vle, m te prefere ke w te fè yon rapèl avèk tout moun yo, kòman, depi nan debi a, kèk kesyon ke n te poze pou moun ki pa t la o depa, paske m kòmanse wè gen plis moun ki la pa rapò a moun ki te la avan yo. Petèt jedi pwochen, y ap fa aranje yo depi 8 è boul pou anba live la. Hein? E nou t ap pale, nou t ap pale, premye kesyon ke m te poze w la, kilè yon fi prè pou l ansent, ou te bay diferans yo, e m ta renmen w fè yon ti rapèl anvan nou rive nan dènye pwen. Kilè yon fi prè pou l ansent? Wi, nou te pale de yon fi li prè pou l ansent, se lè kò l, kòmsi pati byolojik lan, lè n ap pale de laj li, ki se apati de 19 an jiska 35 an, nou te pale ke moun sa l ka di l prè. Pase prè an pa vle di imedyatman depi w gen premyè règ ou, menak lan ke w prè reyèlman, kò w poko ka sipòte yon gwosès. Nou pale tou de eta sante moun nan. Eta sante a, sa vle di, tankou pa egzanp, si moun nan pa gen okenn lòt maladi ki ka enfliyanse gwosès la negativman, tankou lè n pran tansyon, dyabèt, tout maladi sa yo dwe kontwole. E nou te pran aspè sosyal la, sa vle di fòk ou ka okipe timoun nan tou lè l ap vini pou w santi w prè pou w ansent, fòk ou gentan konnen ki kote sous ekonomik pou okipe timoun sa ap sòti. E kiltirèl tou, fò aspè sa nou wè l anpil, paske nou konnen lè yon jèn timoun ansent nan peyi pa nou, kòman sosyete a wè l, dèfwa timoun nan konn kòmsi vin pran gwosès la tankou yon chatiman ki diferan de yon seri de lòt peyi ke timoun nan li nòmal l ansent, li rantre nan tout aktivite l, tout sa. Donk, ou te pale de fètilite tou? Wi, nou te pale de fètilite ki kòmanse apati de premyè règ lan jiska kèlke ane anvan li antre nan menopoz lan. E fètilite a li menm, li envèsman pwopòsyonèl avèk laj. Plis laj ou ap moute, se fètilite ou k ap desann. Se sa fè nan laj, nan eka kote nou di fètilite a li nan nivo optimal li, se apati de 19 jiska 35 an. Ou te fè yon diferans tou antre sterilite epi enfètilite. Wi, nou te di tankou sterilite a, se lè tankou yo konsidere l, se lè tankou moun nan fè 1 an ap fè sèks avèk mari l, madanm ni, e answit li pa rive abouti ni a yon gwosès. E enfètilite a, se moun nan li menm li ka rive ansent, men li pa ka abouti kenbe jiskaske li bay nesans. Toujou gen yon koz ki fè li avòte, swa espontane oubyen de manyè endirèk, gon pwoblèm. Sa yo pale de enfètilite. Ki di, ki primè, segondè, m te bay Ou te bay diferans yo. Ou te pale tou, doktè Colin, e diferans ki te gen ant gwosès e jestasyon. Ke m ta renmen w fè rapèl la, paske nou pral ale, m vle ke moun ki vin kounye a yo tou benefisye de quelque chose. Ou te pale de gwosès e jestasyon. Ou te pale de yon diferans tou. Ou pale de gwosès, se tout diferan chanjman ki fèt lakay fi a. E nou pale de depi apati l ansent jiskaske l akouche. La yo pale de gwosès la. Jestasyon an, se devlopman timoun nan. Sa vle di depi lè espèmatozoyid la rankontre avèk ovil la, li fegonde, answit l al enplante nan matris fi an, yo fè tankou sa, li enplante, li vin anbriyon, answit li vin fetis, answit pou jiskaske manman vin akouche. Donk, etap sa yo se jestasyon. Sa vle di, se ansanm de chanjman ki fèt oubyen devlopman, kòman timoun nan devlope anndan manman. Trè byen. Ou t ap pale tou de koze alimantasyon, te gen yon moun ki fèk poze yon kesyon la, poukisa asid folik la, asid folik la, padon, bon? E ou t ap pale de kesyon alimantasyon. Bon, nou t ap pale de asid folik lan, li menm, se li menm ki vitamin B9 la tou. Sa vle di, pou n pa di, lè yo ba nou vitamin B9, nou wè l ekri vitamin B9, pou n di, non, doktè Colin, se asid folik li te di pou n bwè, se asid folik m bezwen. Se menm bagay la, vitamin B9, asid folik. Poukisa l bon? Asid folik la, lè w pran l, li fè tankou nan timoun nan, lè l ap devlope, sistèm nève a, sa vle di se li menm ki kòmanse pratikman an premye. Donk, lè li pral vin devlope, lè l fin, li fèt tou ouvè tankou tou pla, answit l ap vin fèmen, ki vin fè kolòn vètebral nou jan nou wè l fèmen an, tout tèt nou, sèvo a anndan, tout bagay anndan. Donk, asid folik la, li pèmèt ke fèmeti sa fèt byen, li rasire l ke tout bagay anndan li fèmen. Si toutfwa ou gen asid folik nan kò a, kisa k pral vin pase? Ebyen, kounye a la, li p ap fèmen totalman, li pral gen sa nou rele espina bifida, sa nou konn wè moun yo gen boul nan do, li ka a nenpòt nivo nan sistèm nève a oubyen nan kolòn vètebral la, li ka a nenpòt nivo. E m gon dènye kesyon, e fi ki fè akouche avan lè a, kisa ki koz sa? Gen anpil bagay ki ka koz yon fi akouche anvan lè, tankou sa m te konn ap di yo la, tankou yon enfeksyon ka koz sa. Li depann tou de jestasyon an, de kòman timoun nan ye anndan vant. Gen de pwoblèm timoun nan gen, li oblije akouche avan lè pou swa sove vi timoun sa, oubyen vi manman an tou. Donk, se sa k fè lè moun nan se prepare l prepare, se yon gwosès dezire a, li pi bon. Pase la, yo pral gade si w pa gen enfeksyon ki ka koze pwoblèm sa yo, si w pa gen tankou pa egzanp tou, kòmsi sante vajinal la, si li bon, tout sa yo enpòtan. Se sa k fè. Doktè Colin, mwen m gon kesyon. Nou revize avèk yon doktè anvan, e nou menm nou ansent. Kisa, e gon kesyon m gen la, e kisa ki rann ke fi a toujou sou fè bagay lè l ansent? Sa ki esplike sa? Ah, yon kesyon egzamen twazyèm. Yon kesyon. Tankou gen de fi, gen de fi se sikoloji li ye. Tankou pa egzanp yo konnen. Anvan mwen rive nan aspè mantal la, enfliyans sou sante mantal la, fò w reponn kesyon sa. Tankou se tankou yon lekòl lage li ye, moun nan gentan ansent, ou pa gen anyen w ap pèdi. Gen moun ki fè l tou an pansan kòmsi se wout y ap fè, fò bay timoun nan wout, e pasaj. Bon, nou vin ak kesyon pasaj la. Ki enpòtans ou panse dosye pasaj sa genyen nan koze e ansent lan menm? Ki enpòtans ou panse fè pasaj la genyen vrèman nan koze a? Paske m wè moun yo toujou di fò moun nan fè pasaj, eksetera. Ou panse sa itil vre? Bon, m pa wè nan ki sans vrèman nou ka di li itil, piske si yon fi tankou pa egzanp, li pa ta fè sèks ditou, l ap akouche kanmenm. Piske se yon retwoalimantasyon pozitif, li gon seri de sibstans l ap enjekte pandan li ap bay la ki ap fè e kòmsi kontraksyon yo vin pi fò, e answit nou ka di tou, E ki vin fè vajen an menm ap ouvè. Men li posib pou li, bagay tankou ou ka wè, a moun sa yo tou, yo pran plis bagay, dèfwa yo oblije fè yo episotomi. Episotomi se lè yo fè ti, lè yo di moun nan yo ba l sizo a. Gen de moun se koupe yo oblije fè yon ti koupe yon fason pou a. Paske m panse kòmsi fè sèks pandan gwosès la petèt li ka eseye relakse kòmsi mis yo oubyen m pa konn vrèman, m pa fè yon lekti sou sa ni sa vle di m pa ka kouri bay yon bagay. Ou pa ka di ni wi ni non. E non, m pa prese. Paske m pa t panse a kesyon sa, ni m pa li l ankenn kote, ankenn rapò vrèman. Ou di fè bagay la fè pasaj vrèman. Paske moun yo menm depi yo ansent e frape kò yo, fò mesye a fè pasaj, etsetera. Donk se de kesyon mwen, Men petèt li ka jwe yon wòl, paske tankou plis moun nan fè pitit, se plis li pi fasil. Sa vle di wout la e kòmsi se yon wout ki la deja, e pa menm a premye a. Sa vle di, wè, lè yon moun vin akouche dezyèm pitit li, oubyen plis twazyèm pitit li, sa vle di moun pa nan pran tan vrèman, paske li konn wè yo ouvè, lè pou pouse, pouse, la, e kòmsi moun sa yo pa tèlman pèdi. E si lè y ap fè moun pèdi tan, ou souvan tande medsen ap di, a, monchè, ou fè bagay la deja, ou konn bagay yo, bagay, kòmsi Se pa premye fwa. Se pa premye fwa. Men a moun premye fwa yo, ki petèt strese, ki pè, ki pa konn sa k ka rive. Gon moun ki poze yon kesyon la, e li di, e m kwè doktè Colin reponn kesyon, e doktè ap bay moun yo konprime pou pitit ka vin gwo a, m panse doktè Colin te di se pa vre, se totalman fo. Pa gen okenn medsen ki pral mete lavi pèsonn an danje nan ka sa, paske Se asid folik la m ap di w la, lè medsen an bay li, yo di se pou gwosi timoun nan. Doktè Colin, e gon kesyon sa, moun nan, m pral poze l pou moun nan, paske trè souvan se yon bagay. Ou konn tande yo di w lè yon moun ap fè premye pitit li, yo di se sou 10 lalin. M pa konnen. Bon, 10 lalin nan, sa, kòmsi, menm si nou pa granmoun, bagay, ou gentan wè e 10 mwa. Sa vle di chak mwa yon lalin. Men gen de nèg ki te, ou konnen gen de nèg, ou konn gen gason tou ki ka pete gwo koken pou l di pitit la pa pou li, si pitit la fèt sou 10 mwa. Èske se yon bagay ki posib? Mwen menm, nou, oubyen m ka di nou menm medsen, nou pa kontwole mwa. Nou kontwole semèn. Sa vle di, yon moun dwe fè pitit la ant sou 42 semèn. Ou wè sa m di w la? 42 semèn. Sa vle di, kounye a la, nou kòmanse kontwole semèn nan tou, gon fason yo ba nou, ki se dat moun nan te gen règ li a. Dènye dat li te gen règ li a. Avèk sa, nou fè yon kalkil, nou wè tou ki lè kòmsi moun nan ki pwobab pou moun nan akouche. Akouche. Men ou konnen tou gen de fi ki tèlman deregle ki pa konn sa tou. Se nan yon sonografi, sonografi a li menm e dat egzat li bay, l ap di w moun sa li nan tan semèn, li nan tan semèn. Donk kesyon 10 lalin nan, e Non, sa, donk, kisa ki ta ka rive? Tout moun gen metòd yo, tout moun gen metòd yo, tankou pa egzanp pou te kontwole. Doktè Colin, w ap dakò avè m ke èske ou panse sa ka li, si yon moun ta ale odela de 42 semèn ke w pale a? Èske se yon pwoblèm? Wi, li posib. Se yon entèval li ye, li ka menm rive a 50. E, se 37. Se 37 a 42. Sa vle di, apati de 37 a 40, sa vle di, li yon pwoblèm lè moun nan ap akouche anvan 37 la. Li yon pwoblèm tou si moun nan depase 42 a. Men li konn rive, moun nan rive nan 42 a, li poko akouche. Men sa pa pral di pitit la pa pou moun nan, ni bagay sa. Sa e varyasyon ki genyen nan bagay la. Konsa tou gen de moun, se kòmsi ki nan 37 la, se depi nan 35 lan, li gentan pa ka kenbe timoun nan ankò, swa li gen yon ripti manbràn nan, donk ou oblije akouche moun nan byen rapid, men ke dèfwa, gen bagay tou pou bay ti bebe sa yo, paske dèfwa poumon yo poko fin byen devlope, se bagay sa tou ki ka menm fè timoun nan. Èske se pa timoun sa yo konn di yo mete nan kouvez, timoun ki fèt avan? Egzat, timoun ki fèt avan yo mete yo nan kouvez. Pou pèmèt ke yo fin pran fòm kò yo, efektivman. Doktè Colin, dènye medikaman, bagay sa yo pou Mwen, moun yo pa tèlman poze kesyon a sa, men dènye kesyon, paske mwen, m te oblije fè, paske gen kèk bagay ke m sonje, m konn tande granmoun yo ap di, m oblije vin ak kesyon lalin nan. Chans mwen te gon demwazèl ki te pale de kesyon lalin nan, e se sou 10 lalin, ou konprann, 11 lalin, 21 lalin. Ay, se dwòl, wi, mesye. Ki enfliyans ou panse sante mantal la genyen nan pwosesis gwosès la? Lè n ap pale de sante mantal, kòmsi nou ka wè ki fason li enfliyanse yon gwosès. Tankou, li pa bon si yon moun ou ap travèse yon epizòd, yon epizòd tankou depresyon, oubyen tankou yon mani, oubyen ou bipolè, epi tou nan moman sa ou vle ansent. Paske premyèman, ou pral mal dijere gwosès lan, li pral afekte timoun nan tou, e gen de medikaman w ap pran tou pou depresyon an oubyen pou nenpòt pwoblèm mantal w ap fè a, ki teratojèn. Lè nou pale de teratojèn, se yon seri de maladi ki ka koze yon defòmasyon kay timoun nan nan vant, ki ka fè l fèt avèk tankou ou konn wè moun ki pa gen bra, ki pa gen pye, bagay sa yo. Donk e sa k fè lè ou nan pwosesis sa yo, w ap pran medikaman pou bagay sa yo, ou dwe avize medsen an w ap pran yo, e si toutfwa li ka fè w kanpe l pou kontinye aprè gwosès la, pou fè l, paske medikaman sa yo li pa vrèman bon pou w ap pran pandan gwosès oubyen avan gwosès la, paske li afekte timoun nan. Se sa fè tankou pa egzanp sante mantal ou, li enfliyanse gwosès ou. Sa vle di, tout sa fè pati de poukisa ou dwe al wè yon medsen avan. Sa vle di, si se yon moun tankou pa egzanp ki toujou tris, ki depresif, pa gen rezon pou moun sa al dijere yon gwosès. Rezoud pwoblèm nan anvan, si se yon dèy, si se yon pwoblèm ou gen avèk yon moun. Se mennaj ou k ap ba w pwoblèm. Bon, ankò mwens si mennaj la ba w pwoblèm pou rezoud li, se ansent pou ansent. Donk, rezoud pwoblèm nan anvan, paske sante mantal la, li ap enfliyanse ti bebe a d'une part ou d'une autre, ke se swa avèk medikaman oubyen eta despri ke timoun nan ap, jestasyon an ap fè. Kisa w ap reponn yon fi ki di tèt li ke pou l kenbe yon nèg fò l ansent pou li? Sa yo nou pa gen aspè nou pral bay kòmsi di pwennvi medsen. Se pa doktè a m poze kesyon sa non. Paske de trè souvan ou konnen nan sosyete nou an gen de fi ki panse pou l kenbe yon nèg fò l ansent pou li. Li mare pye nèg la. Bon mwen m panse se mizè l voye yon timoun al pase nan sans sa. Tankou mare pye nèg la, se pou ka toujou an kominikasyon avè l. Men kounye a e timoun sa k ap grandi nan yon fanmi tankou pa egzanp monoparantal oubyen ann ta di poutèt timoun nan yo kontinye y ap viv nan menm twa, menm bagay sa yo. Kisa timoun sa pral asiste? Joure maten, midi, swa, pwoblèm tankou lè timoun nan pral bezwen yon bagay, nèg la pral di mwen m pa t bezwen pitit non mwen menm bagay sa yo, kòmsi timoun nan pral tande tout sa yo, se pa bon sin li ye. Sa vle di si w gen pwoblèm a yon nèg, mieux vaut jere pwoblèm nan answit nou planifye yon gwosès oubyen fè timoun ansanm. Nòmalman, sou konbyen ane lamedsin konseye yon fanm ka re-ansent apre l fin fè yon timoun? Apre w fin fè yon timoun, yo mande ou ka fè 18 mwa anvan w fè yon lòt. Sa vle di 1 an edmi. Gen moun ki konn fè back to back wi, pandan ki ansent mèkredi wi. Se pi gwo pwoblèm li ye. Sitou si moun sa te gen yon konplikasyon nan gwosès avan. Se sa k fè an Repiblik Dominikèn, tout moun ki fin akouche, yo ba w yon antikonseptif obligatwaman, ki pou ede w jere omwen 1 an edmi an, pou si w ta vin gen yon lòt. Ou wè sa m vle di w la? Sa vle di, yo gentan asire yo ke moun sa p ap tounen la aprè 1 an edmi. Nèg yo konn pa ka tann tou, papa. Paske sa k pase menm? Kò a poko fin prè. Lòt timoun nan nan lèt toujou. Se sa k konn ede, paske plis, depi timoun nan nan lèt, gon retwoalimantasyon pozitif k ap fèt avèk pwolaktin nan k ap fè, k ap pwodui tete nan sen an pou timoun nan ka bwè. Depi timoun nan ap bwè tete a, fi a l ap difisil pou l ansent. Paske sa, li tou yon metòd antikonseptif. Se sa fè, bagay sa mwen, se sa fè, se sa fè lè timoun nan vin kite tete a, moun sa ou ka wè li vin kòmanse ap reovile ankò, l ap regen règ li, bagay sa yo, donk li ka reansent ankò. Sa souvan rive moun ki pa vle bay timoun yo tete yo, pou tete yo pa tonbe, pou tete pa kraze, fè bòdè, oubyen timoun nan yo gentan ba l bibwon, li pa vle bebe, li pa vle tete ankò. E toutotan ke manman ap bay timoun nan tete, ap souse, ti pitit la ap souse tete a, li pa ka ansent. P ap gen gwosès. Alon bèl bagay sa. P ap gen gwosès. Tout glwa, tout glwa pou Bondye. Li pou yon antikonseptif. Ah, mesye. Gade, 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 gade remèd, mesye. Sa vle di, lè timoun nan fin, lè timoun sa fin bon nèt, li pa nan tete ankò, 1 an edmi pou al 2 zan, donk ou ka rebalanse yon dezyèm pase, mande kontinye. M t ap mande kontinye ba l tete. Ou ka sou sa fò, ou bay lèt. Monchè, monchè, m t ap fè de timoun, mwen, m t ap kontinye pran tete tou. Ok, m t ap kontinye pran tete. M gon kesyon la, ankò, anvan n ale, Doktè Colin, èske se vre, lè yon moun gwo vant, l ap fè lekti, e timoun nan ap aprann? Youn nan bagay ke moun pa konnen, tout 9 mwa ti bebe a fè nan vant la, l ap aprann nèt. Li tande tout sa k ap fèt deyò e li anmagazine. Jan w wè l di a, ou ka fè l renmen nenpòt bagay nan vant, ou ka fè l rayi l nenpòt bagay tou. Pandan timoun nan nan vant lan. Pandan timoun nan nan vant la, e sa fè w ap wè tankou gon seri de moun ki pa t vle manje yon seri de bagay pandan yo te ansent, yo sezi wè timoun sa pa vle manje l tou lè l fèt. Li abitye l, konnen w pa vle l, li pa vle l tou. Ou te gen pwoblèm a yon moun la, w ap joure chak jou, m garanti w timoun sa, malgre l pa wè moun nan yon jou, jiskaske l fèt, moun sa gen pou vin wè w, lè l kòmanse gen lespri, l p ap janm an akò a moun sa tou. Paske depi nan vant, li te konn ap tande oubyen li te konn ap anmagazine bagay ki fè l pa, ou pa vle wè moun sa, l pa vle wè l tou. Li kòmsi bagay sa yon bagay ki vrèman sikolojik. Konsa tou, si w vle fòme timoun ou, w ap fè l tande bèl ti mizik, w ap li pou li, w ap aprann yon seri de bagay, w ap repete, l ap bay li tou. Tankou pa egzanp, ou ka ap di madanm ou yon bagay nan vant la. Tankou ann pale de, ann pran gwo mo yo sitou. Paske nou konnen, pandan timoun nan nan vant, y ap di gwo mo yo, men kou timoun nan fèt, yo pa janm vle repete l devan l, pou l pa aprann li. Epi tou, sibitman ou tande l di l, kè tout moun sote. Pa gen moun k ap di gwo mo sa la, kote l jwenn li, ki kote l tande l, yo pa mennen l ka vwazen, yo pa mennen l ankenn kote. Depi nan vant li te tande l, men l potko ka repete l. Jou l kòmanse ka repete mo, l ap kòmanse repete tout sa l te konn ap tande depi nan vant yo. Timoun kòmsi gen yon kapasite pou anmagazine tout sa yo. Sa vle di, ou ka fè l renmen chokola, ou ka fè l renmen yon bagay depi ou vle la. Kont, sa vle di timoun nan, l ap aprann depi nan vant. Trè byen. E gon moun ki poze yon lòt kesyon la, e yon gwo kesyon m te gen, e Doktè Colin, e anvan m pran kesyon sa, Doktè Colin, kisa k konn fè ke sa rive ke ou gen yon fi k ansent epi ou pral antre nan relasyon seksyèl avè l epi l pa kapab? Yo di w timoun nan bare l pa dakò. Mwen m pa konn tande, m poko tande bagay sa. Gwo kesyon m ap poze w la, se kesyon. Si moun nan pa kapab, mwen m ka wè de bagay. Swa l Ki de bagay ou wè? Konsantrasyon. Li gon pwoblèm konsantrasyon. Donk li pa ka sekrete likid ase pou penetrasyon an fèt, oubyen gon blokaj sikolojik ki souvan rive, ki pa oblije se ti bebe, pa gen okenn rapò. Non, yo di se timoun nan, moun nan konn di konsa se bloke, timoun nan bloke, sitou si a yon bòpè. Pa mande Bondye si se pa ou menm ki papa timoun nan. Li psikolojik, li psikolojik. Se ou konprann, si se yon bòpè, ou imajine w nan kay la, la w ap okipe ni fi a, ni timoun nan, epi kounye a la, menm anyen ou pa ka jwenn, bagay la di. Gon moun ki poze yon kesyon la ki di konsa, èske se vre lè yon moun gwo, ok, nou reponn kesyon sa deja. E si fi a pa janm ka ansent, kisa ki ka koz? M kwè nou te di sa nan yon emisyon ki te pase. E sa fè m toujou di moun yo kontinye swiv Ma Santé D'abord, ale sou paj Ma Santé D'abord la, epi al gade emisyon nou ke nou genyen yo, e retande yo, epi w ap wè yon pakèt kesyon, yon pakèt repons. E genyen Joanne Gaspard ki te salye nou, li di, waw, mwen aprann anpil, men doktè Colin, mwen te di w sijè sa twòp pou mwen. Menm si w wè m gen 9 ane de fètilite, mwen ret. Joanne Gaspard temwanye aswè a. Doktè, gen yon mak nwa ki parèt sou timoun yo. Nan langaj popilè kreyòl la, yo rele l anvi. Yo souvan di se yon bagay manman te anvi manje. Ki opinyon w sou sa? Gwo kesyon. Gwo kesyon wi, James Linoel. Bagay sa, se yon bagay mwen menm pèsonèlman m ap eseye konprann, ke m poko janm ka fin konprann. Men, sèl bagay nou ka di syantifikman, nan 3 premye mwa yo, ti bebe a trè vilnerab a eksteryè la. Paske li an plèn fòmasyon, nenpòt bagay ka rive, ki soti depi nan pati sikolojik manman an, li antre nan fòmasyon an. Men m poko janm ka li e konprann kòman yon manman di li anvi manje yon bagay, li manyen yon kote, answit li Tankou w konn wè moun nan konn di l anvi manje kochon epi w wè bòk mwen, bòk ou moun nan plim kochon bay. Mwen sa, yo pale de enfliyans sa de 3 premye mwa yo ke pati eksteryè la ka. Sa ka rive nan 3 premye mwa yo. Men, mwen menm lè m ap fè de rechèch syantifik sou bagay sa, m poko janm ka jwenn li. E se souvan de maladi po yo ye. Se souvan de maladi po yo ye, ke timoun nan fèt avè l, ke moun nan li menm li atribiye l a yon anvi, et yon yanm, et yon marinad, et yon bagay. Men dèfwa tou m konn wè plim kochon, m pa konn si w konn wè bagay sa menn. Gen maladi, tankou pa egzanp, se sèl Ayisyen jiskaprezan m tande ki pale de mo anvi a, bagay sa yo. Poutan, tankou lòt nasyon yo, yo menm y ap chèche konn ki maladi li ye, ki maladi po li ye, a chak fwa kòmsi yo jwenn li. Ayisyen tèrib dèfwa. Ki vin fè, kilti, kòmsi dèfwa bagay la vin kiltirèl. Mwen, m ap chèche konnen toujou kòman anvi a ye. Paske menm bagay ki gen plim kochon sa, m gen yon tèks m t ap li, se yon maladi li ye nòmal, ki defini, ki karakterize nòmal. Donk, se apati de sa, sa te vin soulve nan tèt mwen, m di, bon, si sa k sanble a kochon an, moun nan di se kochon l t anvi manje, poutan se yon maladi li ye, petèt sa yo wè t sanble a yanm nan, sa yo wè t sanble avèk piskèt oubyen m pa konnen an, se yon maladi li ye tou ki byen defini, ki karakterize, ki pa gen anyen pou wè a sa manman an te anvi manje nan moman an, ni nan peryòd lan. Trè byen. E gen Monique. Nou se yon pèp diferan. Wi, nou se yon pèp diferan, wi. Donk, sa fò ta pale de kesyon fè pitit la, gon kesyon kilti ladan tou. Exact. Monique Haiti di poutan sè m nan, e sè m nan lak te nan tete, oh, tete manman m te ansent. M pa fin tou. Èske ou ka ede m li kreyòl la, direktè? Poutan sè m nan lak, sè m nan la te nan tete, manman m te ansent mwen sou 3 mwa. M panse alètman pa ka fè, yon fi pa ka fè pitit, ka pa jeneralize, gen dè eksepsyon. M te byen di talè a. Imedyatman fi a bay tete a, donk li posib pou li tou konvèti an yon antikonseptif, sa vle di manman an p ap ka ansent ankò paske li p ap ovile, p ap gen règ. Men sa, m te di l fòk moun nan trè regilye, sa vle di fòk moun nan se lèt sèlman l ap bay timoun nan. Se pa kòmsi a chak fwa, tankou pa egzanp, timoun nan jodi a la l vle bwè, epi tou l al bwè jous mèkredi ankò paske y ap ba l bibwon, y ap ba l lòt bagay. Se vin gade si tete a pa gen yon ti lèt ladan l pou ba li. Se yon bagay m pale regilyèman ki pou ap fèt. Imedyatman kòmsi ou kite tan ap pase, kòmsi kò a, paske tete a m te di a, pwolaktin nan k ap pwodui an, ki vin ap vin bay lèt lan, kisa k vin pase? Li menm se yon retwoalimantasyon pozitif. Sa vle di plis timoun nan ap tete, se plis ap gen lèt detanzantan konsa. Sa vle di si timoun nan tete jodi lendi a, apre sa l al tete jous nan jedi, jous nan mèkredi, li gen lòt bagay l ap pran. Donk, moun nan, li gen tan kòmsi pou sik ovaryèn nan rekòmanse, pou l gentan ovile, pou l vin ansent. Sa vle di pa fè neglijans nan bay tete a. Se pa nan neglijans, sa vle di moun sa, petèt, ou pou konnen kòmsi malgre syans konn gen ti bagay ki echape, men la ou gentan wè manke yon, te gen iregilarite nan bay tete. Ok. Si w vle fè de pitit yon sèl kou, èske gen yon metòd pou sa, doktè? Wi, metòd la se ta fè sa yo rele fekondasyon in vitro. Lè n di in vitro, ou fè fekondasyon an deyò, apre sa ou enplante yo ou menm. Pase fason moun fè marasa, se pa yon bagay kòmsi yo ka defini e kòmsi ou menm ou chwazi fè l. Men tankou jan m di a, si moun nan fè fekondasyon vitro, sa vle di yo pran espèmatozoyid la, ovil la, yo fekonde l andeyò. Answit medsen an pran l, li enplante l pou ou ankò. M panse si w vle met 2, yo ka met 2 pou ou. Trè byen. M ap raple w ke w ap swiv Ti Koze sou Sante, yon emisyon ki pase chak jedi 8 è di swa ansanm avèk Doktè Colin. Ti Koze sou Sante se yon emisyon de Ma Santé d'abord an kolaborasyon avèk Holys Stereo. Jodi a, nou mwen menm avèk Doktè Colin, nou t ap wè ansanm ki pi bon fason kòman yon fi ka prepare kò l pou l vin ansent. Doktè Colin te bay anpil gwo koze aswè a. Nou rive nan moman pou n mete yon fen nan emisyon an. Doktè Colin, yon dènye mo anvan w kite nou, pou n ka bay randevou jedi a 8 è boul pou yon lòt nimewo de Ti Koze sou Sante. M espere tout moun ki te la yo, yo enjoy, yo te pase yon bon moman ansanm avè nou e yo vrèman konprann tou tout sa ki enpòtan pou fèt pou si yon fi vle ansent. Moun ki te gen kesyon yo, m swete repons yo satisfezan. E m swete nou prezan tou jedi pwochen paske nou pral wè Miss Ma Santé d'abord 2020 an ki pral pale nou de kòman pou nou mennen yon vi sèn, li menm kòman li fè, e moun ki vle mennen yon vi sèn tou menm jan avè l, yo ka vini swiv nou jedi k ap vini. E m panse Bondye ap ban m sante toujou, m kontinye fè amelyorasyon pou mwen la, piske m konnen m te teste pozitif pou kowona, m pral sou 17 jou, donk m panse nou ka amelyore pou nou avanse avèk Ti Koze sou Sante ki back la pou de bon. Nou ap pote de bon tèm, moun yo toujou kontinye pataje, pa ale san nou pa like paj la pou lè nou live yo ka toujou voye djouli. Pase avèk Ti Koze sou Sante, mwen menm Doktè Colin, avèk Oli Stereo, w ap aprann. Mande Oli, si m konn manti, mande Oli. Si w konn doktè a manti, mande Oli, ok? Dayè mwen m prèske doktè an jwèt la. Mèsi anpil Doktè Colin, a la pwochèn e n ap bay randevou avèk moun yo pou jedi pwochen 8 è. Mèsi anpil e ou menm ki te prete nou atansyon pou te swiv Ti Koze sou Sante jodi jedi a ki se 6 a ki se 17 jen. M tounen, m tounen, m tounen ameriken, m manke di jen anvan. Antouka, mèsi a chak grenn moun ki te prete nou atansyon nou, ki t ap swiv emisyon Ti Koze sou Sante. N ap ba w randevou e jedi pwochen 8 è boul sou e platfòm Ma Santé d'abord epi Oli Stereo. Ale, babay tout moun. Mèsi paske w te chwazi Oli Stereo pou enfòme w epi fòme w.